Lepè Selès Jezi Kri, Papa m ki pi wo plase nan syèl la, m di w mèsi Senyè paske w te fè nou dòmi. Nou leve w pa kite anyen mal rive nou. Bonjou, bonswa tout moun, jodi a m vin ansanm avèk yon nouvo ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap di nou tout mèsi paske nou pran tan pou nou gade videyo m yo, moun ki like, moun ki kòmante, moun ki abone, mèsi, mèsi bokou. M konnen ke m gen lontan m pa poste, but jodi a m pote yon ti videyo pou nou. La, m jis ap ekri nan jounal an, m gen yon iPad ke m gen yon jounal dijital ladan l, kote ke m ekri panse m, lè m leve le maten, se kòmsi m gen yon ide ki vin nan tèt m, m ekri, se kòmsi m gen emosyon ki vin nan tèt m, m ekri, kòman m ta vle wè kòmsi jounen m pase, kòman kòmsi, kisa m vle pou lavi an, etsetera. Jodi an se premye videyo ke m poste pou 2023 a. M konnen ke depi 2019 m kòmanse chanèl sa, m toujou ap di ke m anvi rete kòmsi konsistan avèk chanèl la, m anvi rete kòmsi ap kontinye poste, etsetera. M vrèman pa yon moun ki konsistan paske m genyen imposter syndrome, kote ke m ka fin fè yon videyo la, epi m gade videyo an, m twouve ke videyo an pa bon. Ankò, m se yon moun kòmsi ki vle tout bagay kòmsi ale pafè. Si m fè yon videyo, m wè ke jan m ta vle pou videyo an pase a, li pa pase konsa, m jis kòmsi efase tout videyo an, epi m pa poste ankò. M swete ke ane sa a, m sispann fè sa. M swete ke m sispann pwokrastine pou m pran YouTube la vrèman o serye, paske m vle chanèl lan grandi, m vle pote plis bagay pou nou. M ta swete nou lage nan kòmantè yo ki tip de videyo nou ta renmen ke m poste. M ta renmen pou nou kontinye pataje videyo m yo ansanm avèk lòt moun, etsetera. Ok, so m desann anba a, m al manje. Ane sa, nan mwa janvye a, m te panse ke m fè kè. M te panse ke m fè kè, so m te kouri al lakay doktè, mwen mande doktè an, kisa m gen, etsetera. But, se jis nan tèt m sa te ye, m pa t fè kè vre. M te jis kòmsi santi kèk malèz, but m pa t gen anyen vre. So, m te deside ke m ap kòmanse manje pi healthy. Videyo sa, nan videyo sa, m kòmanse, m kòmanse. M pa kòmsi gen yon dayèt ke m ap swiv, paske lè m te pale ansanm avèk doktè an, doktè an di si m vle fè dayèt, m ka fè yon dayèt, men jis konnen ke pa jis rete konsa pou m fè yon chanjman. Paske lòm pa jis rete konsa, yo chanje konsa. Jis kòmsi fè ti bagay yo peti a peti. La, m mete bacon nan nan kastwòl lan. Lè m mete bacon nan nan kastwòl lan, e pa kastwòl non, nan pan nan. Lè m mete bacon nan nan pan nan, m vide yon ti dlo ladan l pou l ka retire fat yo ladan l. Apre sa, m te fè yon ti pancake pou m te ka manje. Chak maten kounye a, m tande yo di sa bon kòmsi pou pran yon grenn sitwon jòn, ou koupe l epi ou bwè ansanm avèk yon ti dlo ki cho. So, m te mete dlo an bouyi, kounye a m ap bwè l. M ap panse kòmsi pou m fè sa, paske o kou kòmsi dèzane ki pase, kòmsi like 10 an ki pase, m pran anpil pwa, m pa yon moun kòmsi ki te gwo, but m vin kòmsi pran anpil, anpil. M pran plis ke prèske 100 liv. M gen plis ke 100 liv anplis. So, m ap travay sou sa. M ap montre nou tou jan m prepare manje, paske kounye a m manje salad. M pa t konn manje salad. Kounye a m manje salad. Kounye a m gen anpil tan m pa bwè ji, paske m ranplase ji yo pa fwi. Kounye a m manje fwi. Lè m ap kòmsi achte groceries, m deside kisa pou m achte. M ap montre nou tout sa yo. M ap montre nou ke m move. Fò m pale de sa, m ap fè yon ti chita pou m pale de sa. M move, men rete yon lòt kote paske nou konnen m te soti Miami, m te tounen Miami. But, kòm videyo an prèske fini, m ap jis di nou ke m ap pote anpil bagay pou nou, ok?